la e bako. Ou te di anba kabann nan, frè. Anba kabann nan. Ou gen lajan, fò jere nou, fò jere nou, frè. Yo. La tèlman mè. Mwen pa t dwe sa m di. Ou konn sa fè m te pè a? Lè m gade m gon ti gwo, gwo bagay ap pase. Misye te ka vin pran nou si m pa t bwè. Ou pa bwè, m di nou bwè, m di nou akò nou bwè. Ou pa t bwè. Non, ou bwè, m te bwè. Menm sa, wi. M te bwè. M te bwè. An menm t ap pran lajan w lan nan men w. Okipe, jan m tande papa di konsa, wi. Bon, frè, ba m koulè. Y ap pran ti sè la. E pa ti sè. Y ap pran ti sè la. Gade, ki bèl bèf. Lè di w bèf san plim nan, ou dakò. Se moun ki bèf, se w bèf san plim nan, ou dakò. Ok, bèf. Degaje w. Degaje w. Ay. La, lè m fin pran l. Lè m rive lakay la, m poko menm rive menm. Li gentan voye rele m tounen. Oh, li gen 500 dola la. Ba w. Tèlman sezi. Ou konn li di se ou menm ki pran l? Yo panse se mwen ki pran l. Rapidman voye m pa w. Li al fè. Bon Jezi, Mikey pa konn dòmi deyò non, sa k pase la menm? Sa k pase Mikey pa rantre yèswa? M ap gade pou m wè maten an. Kati! Kati, man. Ou pa wè Mikey pa rantre pitit? Ou pa met mayo Mikey? Men, li pa t vin yèswa? Non, Mikey pa rantre yèswa non. Jezi. Ouff! Hey, gason, gason, gason! Lè sa moun pa antre nan badji m kanpe deyò m ap vin kote w. Sa k pase gason? Yo! Mèsi wi papa! Ah gason m di w mwen menm m frape di wi! Mèsi wi papa! Men kote l dòmi man? Kòman m fè konnen? Ou tande m ap plenyen m di w Mikey pa rantre. Mezanmi premye fwa, premye Li ka dòmi kay zanmi yo, zanmi yo. Gade lè a. E nègès la papa? E ba l la. Ebyen gason sa w fè sa? Gason an soti ak kèk biyè konsa nan men l. Gon pil, mwen gon pil zanmi wi manman ki toujou ap vin rele la yo pa li ka soti avèk Rony man, li ka dòmi kay Rony. Pa bay tèt ou pwoblèm man. Sa m ta renmen avè w la, ou renmen kriye twòp manman, tout bagay ou bay tèt ou pwoblèm pou sa. Pitit ou pa konn konbyen yon doulè pitit koute non. Li gen jèn gason sa la, pou m ta rete konsa m pa ta wè l. Konnen w pa janm pè fon rap. E sak fè m renmen w. Papa! Ou gen toujou wi. Gason, w ap fè galata m pa janm manke manje tande. Ap chaje vyann nan galata. Genlè mwen bezwen Michel la ka bòkò. Men gason fin tande frè. Si moun tande nou. Nou li pap tande monchè. Ebyen, sa n ap fè, nou pap rantre non. Ale, n ap pati pou dat nou prale. Wi, mennen misye ale pou mwen. Non monchè, men gason sou m ap ba w kou nan wout la, vre nene, m ap ba w kou nan wout la, vre. Mache la, mache la. Ebyen, may, n ap pale. Mwen, m ap bay anpil kou nan wout la. Papa, sa poko anyen sa. Papa, gon lòt ki di m konsa genlè se mwen k ba l manje ranje. Bagay la pa soti lwen non. Gason m koupe souf li bout ban mwen gason. Pa gen pwoblèm papa. Pa rete non, paske ou menm k ap fè manje jodi a, ok? Enben dakò man. Dakò cheri, pwoteje w. E ou menm, ay fè travay ou anndan. Ebyen papa, m ale wi. Gason m, Antre, papa. M pa ka kite w ale konsa, non. E sa m konn la, papa? Kenbe sa, gason m. L ap pote chans pou ou, gason m. Mèsi, papa. Oke, gason m. Pa gad dèyè lè w prale. Kati, ou chita, cheri? Antre non, sèvitè. Pale, man. M te fè yon ti sòti. Wi, pitit mwen an, wi. Kati. Byen, ou chita, man. Chita, chita, sèvitè. Ay. Ay, Jezi. Ki gason, ki gason? Li kouche, wi. Ti gason sa, li pa leve bonè, li dòmi ta. Ah bon, mwen renmen fè sa. E midi l pral fè la ye? Konsa l ye, konsa l ye. Li dòmi ta, li pa leve bonè. Oh. Wè. Ou granmoun, papa. Ou konnen, pa sonde m, pa sonde m, pa sonde m, pa sonde m. Non, ou granmoun, granmoun. Bon, non, ou granmoun tou, mwen ou granmoun tou. Granmoun. Ya. Ah, papa, yo di m se ou menm k ap mennen nan zòn nan. Monchè, ou konnen frè m. On gran, m di w on gran sa pa jwe. M di w on gran sa pa jwe. E m voye plizyè kliyan ba li. Ou granmoun. M voye anpil moun bay misye, papa. Ou granmoun, papa. Ah, ou wè sa, ou wè sa. Ah, dife, menn. Dife, dife. Se sa mwen, sa mwen. Esplike m sa w di a byen. M poko konprann ou non. Esplike m sa w di a byen. Esplike m byen. Alò, sèvant, mwen ta swete ke ou panse a sa. Dakò? Panse avè l, paske Bondye fè m konnen ke pitit ou a, li pa nan yon bon pozisyon. Ta sanble misye fè yon gwo sakrifis pou li ankò. Dakò? Èske w konprann sa w ap di m nan? Bon, an palan de sa, di m ki kote w sot la? Monchè, m sot kay papa, m sot peye, menn. Ou konnen, plis pèd m ap fè, se plis kòb m ap genyen. M pa konn fouki. Gade gwo telefòn ou, monchè. W ap mennen, papa. M ap mennen, menn. Ebyen. Men ou menm, yo di w toujou al kay papa, kisa w al regle menm? Ah, non monchè, ti gason, ou konnen, ou konnen, ou konnen, nou la n ap gade, n ap sèvi l, se moun pa nou, n ap sèvi l, n ap sèvi l. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, frè m. La, la. Se vre wi man. Sa w di a i verite wi paske menm mwen. E ou menm, e pa timoun ou ye? Sa k te mete w nan konvèsasyon moun? Mete w anndan. Antre w anndan, antre w anndan, m ap pale ak granmoun ou. Chak jou e konsa. M renmen bagay sa k nan pye w la wi. Oh, ah papa, e ou menm k ap byen mennen, kite mwen. Se pou nèg la ta al chache lajan, se bay malfektè a pou regle pito. A kakarès la. Mwen sèten, paske m kwè nan Bondye, e Bondye kwè nan mwen. M tande w wi, men m pa fin kwè nan sa w ap di m nan non, e m pa renmen sa w di a ditou. Alò, m konnen si pitit mwen an nan yon bagay Bondye ka montre m sa, e sèvant Bondye m ye, m pral priye sou sa. M p ap di w manti non, paske m konnen e sèvitè Bondye w ye, men m pral priye sou sa pou m konnen sa Bondye ap di. M kontan paske w ban m mesaj la, paske Bondye pale jan l vle, men m pa renmen sa w di m nan non. Kèt mesye, si misye pa granmoun se mwen k konn sa m t ap fè l la. M ta, m tande se li k ap mennen, men fò m jwenn bout li kanmenm mwen menm. M konnen, m konnen m ap antre kay papa. M konnen depi m bay papa plis lajan, papa ap ban m plis sèvis. M ap antre kay papa pou li tou. Mwen menm m gen dwa fè l tonbe sou mouda, se pou l pa anyen menm. Gade gwosè telefòn li, gade gwosè mak rad l ap mete, pafen sou li santi bon. Mwen menm fò m fè l pa anyen menm. Mwen menm, m ap kot fè l kite. Mwen menm ki konnen. Antouka, m santi se te yon reyèl plezi pou mwen, pou m fè travay Bondye ban m fè a. Se mesaj la, li te ban mwen, m just, m te pran tout pozisyon m jodi a pou m te pase vin fè w konnen sa. Tou senpleman, m ta rete w rete an kontak avèk Bondye epi pou l montre w tout bagay. Dakò? Enben oke, dakò sèvitè, m byen kontan w te pase. Alèk Bondye priye tou, priye. Dakò? Alò, ke Bondye beni. Amèn. E ke Bondye pran swen nou. Dakò? Dakò, ou menm tou. Bon, kot sèvitè a sot ak bagay sa? M konnen pitit mwen al fè sakrifis, bay. Bondye moutre m pitit mwen an se predikatè. Li moutre m l ap konvèti anpil moun. Epi pou sèvitè a vin di w pitit ou a fè sakrifis. Yon timoun leve anndan legliz. Menm si konn lan vre li pran pòz jèn gason. Timoun an jèn, lè yo gran e jèn fi yo plis kwè, li pa vle wè Bondye. Men Bondye gentan moutre m se yon sèvitè li ye wi. Siman vizyon sa l fè a ka pou yon lòt moun li fè l wi, pou yon lòt moun menm. Manman, kisa sèvitè sa t ap di w konsa? M pa tande pitit, m tande Mikey, li fè vizyon Bondye moutre l e Mikey t al fè sakrifis. Kilè l fè vizyon sa? M pa konnen. Yo toujou ap fè vizyon, men pou byen di w manman, m pa konprann Mikey vre, men menm se ou menm tou, m pa konprann li. M pa konprann Mikey vre pitit, men pitit gason m lan o. On timoun leve nan levanjil depi piti legliz m ap mennen. Depi w wè l leve legliz manman, depi l piti, men kounya w wè l legliz. Depi timoun nan jèn gason l revòlte, sa vle di pran pòz jèn jan. Li pa legliz ankò, men ti pitit la pa konn anyen nan bagay bòkò non. Manman. Panse Mikey pa wè kay bòkò. Manman, ou pa sonje lè Mikey te sot deyò, lè l te pati avèk mesye yo? Lè l te fè 2 jou deyò, lè l te antre la, ou pa t wè ki sant Mikey te gen sou li? E vre, men, li di m e pafen an, e pafen an, epi ou konnen gen pafen ki gen move sant, bagay zanmi. Gen zanmi ki sèvi ak move pafen, bon m konn nan lari a m wè yon kalite moun gen yon kalite sant pafen. Move sant, manman, sant majik wi li ye. Kòman w fè konnen ou menm? Ou konn al lakay bòkò? Ee, mwen egare m ye, m pa konn sant majik. E lè nou te, ou sonje lè w te voye m kot tonton m nan, gwo bòkò k rete tou pre a la. Menm sant lan li bay wi. Egare m ye mwen. Konn al pran sant bòkò a? M pa konn pran li lè m ap pase nan wout la, m konn pran sant majik la. Sant kòman yo bay yon lòt non ankò, sant vèvè. M pa egare non. Kòman w pa egare a? Ah, bon m di pa bay blag non, sant vèvè wi m te ye. E ti fi sa vin fin touye m mezanmi. Ou genlè konnen mwen, se vre manman. Jezi granmèt, e ti bagay sa nan tèt ou? Nou kontan maten an la wi. Ah, gras Kounya w leve gras Bondye, w leve. Wi, sa nou gen n ap griyen dan nou konsa la? Oh. Mikey pa respekte w ankò non manman. Pa okipe l, konsa l ye, pa okipe l. Kra, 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 moun ap dòmi. Mikey, e manman m ye wi, ti gason, e manman m ye. Men wi, nou dwe konnen lè moun ap dòmi. Moun ap dòmi, kilè l fè la? Kilè l fè la? Mikey! Oh, sa k gen la Rony? Kòman sa ye? Ki gen la frè? E ou vin chèche la, wi, li soti. Bon, kounya m leve la, moun sa yo fè m leve wi. Sa m fini. E yo pa fè anyen la, hein. Men, yo pa fè anyen epi yo rete la griyen dan. M pa menm kwè Mikey benyen maten an non man. M wè ki t ap bat la. M prale wi. Tande zanmi sa yo genyen. Li rantre la menm salye l pa salye E pa kote m li vini. Kote nou te vini pou l salye nou an. Li rekonèt nou. Se mwen menm li rekonèt wi, ki jan Bondye pral di nou an? Sa bon man, m te pale w. M pa t sot ap di w sa talè a la m gentan sispèk Mikey. Mwen m konnen Mikey nan bagay. M te pale w, m te di w sa. Sa bon pou w, sa bon. Ou genlè pran bagay sa serye ou menm.